Amanbutila. Bonjour, bonsoir tout le monde. Bonjour le monde de la musique haïtienne. Bonjour à tout fanatik Radio Télé Prince yo. Non pa m se Prince Charles, direktè radyo a. Nou antre lakay ou nan yon emisyon trè espesyal jodi a. Nan yon okazyon trè espesyal. C'est déjà le but de carnaval 2021. Epi m ap salye nou tout ki pral gade live sa, nou tout ki pral pran plezi pou fè kòmantè, nou tout ki pral pran plezi pou nou kapab like epi pataje l. Epi ou menm ki poko subscribe paj Radio Télé Prince lan, ou kapab fè sa kounye a la menm pandan w ap gade live la. E sipòte travay la pandan w ap subscribe paj la, w ap abòne avèk paj la, epi san oubliye peze ti klòch la wi la. Le titre pour cette émission spéciale, c'est Carnaval 2021 à Port-de-Paix. Est-ce qu'il possible? Est-ce qu'il possible pour Carnaval 2021 à Port-de-Paix? Reste branche wi la. Et c'était le Carnaval de Cynic Music 2000. Cynic Music 2000 wi la. Est-il possible pou kanaval la fèt Port-de-Paix ane 2021, le carnaval national ki pou 14, 15 et 16 février? Restez connectés. Et c'était Radio Télé Prince, nous sommes live. Move lan fasil, jès la fasil, c'est le carnaval de 2000, Cynic Music. On peut pas parler de carnaval national à Port-de-Paix sans ou pa pale de Cynic Music ou pa pale de All Stars Musique Magique. Menm si se aprè 15, 20 ans, ou pa ka pa pale de Cynic Music, All Stars Musique Magique, hein. Wi l sou do, wi la. Roland pa ka fè l, Hanson pa ka fè l, il fut un temps e la ville de Port-de-Paix ta pral konnen sa yo rele kanaval. Wi, la ville de Port-de-Paix e ta pral fete kanaval menm jan avèk tout lòt vil ki te konn fè kanaval nasyonal. E avan lè dimanch e pre-kanavalèsk te toujou gen anpil bann nan lari Port-de-Paix. E lè m timoun Lakoup te gen Big Star pou anpil moun ki pa t konnen te gen yon bann ki te konn soti Lakoup ki te rele Big Star. Epi e te genyen Ziggy Band, te genyen e Ziggy Band, te genyen Lakoup pral vin gen Polo Band touswit aprè Ti Polo, Djepanou, moun sa yo pral met ansanm pou yo fè yon gwo e bann Lakoup ki rele Polo Band. E jiska mentnan k ap bay vrèman anpil pwoblèm nan kanaval piske Polo Band rete yon gwo poto nan zafè kanaval. Te gen Ziggy Band, te genyen yon bann anba Teleko, si memwa m pa twonpe m, m pa sonje non an. Te gen Seiko Band, sa se zòn Pon Sen Lwi, bò Entesèl, radyo Entesèl, se la bann sa te konn te sòti. Te gen bann nan Chalè, te gen Lakelele Band ki te pou Lakelele Lakoup. E te genyen yon bann ki soti nan ri Kapwa ke m pa sonje èske se Mickey Bann, wi, te gen Mickey Bann nan zòn ri Kapwa yo. Se te anbyans sa k te konn genyen Pòdepè. E nan zafè twòt dimanch pre-kanavalèsk yo, ou te konn jwenn tout bann sa yo e te konn fè pakou pre-kanavalèsk yo chak dimanch swa. Se yon plezi pou tout timoun desann anba Teleko, desann devan katedral Pòdepè pou al asiste a tout bann sa yo. Se vrèman de bèl plezi e anpil tanbou. Anpil bout fè, sitou nan djaz oswa nan bann ki te rele Ziggy Bann nan, te konn gen anpil bout fè lontan, anpil tchatcha, e alaswit pral genyen, kèt mesye sa ki te soti avèk yon bann Pòtoprens, ki te vini avèk kesyon lin van. Lin van se twonpèt oswa kòman w te kapab rele yo a, yo te konn itilize nan rara anpil. Mesye yo vin antre yo nan sa k rele bann kanaval la ki vin bay kanaval, ki vin bay bann yo yon lòt son, yon lòt fason pou yo bay moun yo plezi la. Antouka, Pòdepè, se te konsa sa te ye. E vè ane 2000, 99, sa se kanaval Senik Mizik 2000 w ap tande la. E vè ane sa yo, bagay yo pral chanje. Bagay yo pral chanje piske Sinik avèk All Stars, e te vin gen Cosmic ki te nan pakou kanavalèsk yo tou kòm yon gwoup rap e tan dòt lòt ankò, men Sinik avèk All Stars te rete de gwo poto nan 20 tan de sela, m ap pale de ane 2000, de 99, 2000, 2001, 2002, e menm avan mwen m kite peyi Dayiti, se te vrèman de grand epòk, se te vrèman de moman inoubliyab nan lavi chak grenn Pòdepezyen, Pòdepezyèn, osinon chak moun ki soti nan Nòdwès, pou yo t ap viv moman kanaval sa yo, moman kanaval Sinik Mizik All Stars, mizik majik, vrèman, se te de bagay enkwayab, anpil moun, anpil Pòdepezyen. Anpil moun ki se pitit Pòdepè, yo konn abitye soti Pòtoprens pou yo antre Pòdepè pou yo kapab vin fete avèk All Stars Mizik Majik, Sinik Mizik. Men jodi an, jodi an, Pòdepè, Pòdepè te toujou konn genyen ti pwoblèm menm pou kapab jere de djaz sa yo. Sinik avèk All Stars, Pòdepè te toujou genyen ti pwoblèm pou jere Sinik Mizik avèk All Stars Mizik Majik. E poukisa m di Pòdepè te toujou gen ti pwoblèm, se paske les rues de Port-de-Paix sont vraiment petites. Et ce sont des petites rues ki gen nan Pòdepè a. Imajine w lè gen yon 3, 4 mil moun devan w, devan dèyè Sinik Mizik oswa All Stars Mizik Majik, ki kalite efè sa petèt kapab fè nan pakou kanavalès lan lè w genyen 3, 4 mil moun. Men, sa pa fè lontan depi le prezidan Jovenel Moïse li anonse le carnaval national dans la ville de Port-de-Paix. Pour la première fois après 355 ans, Port-de-Paix pral konnen yon tèl evenman parèy. Port-de-Paix pour la première fois pral genyen tout moun sa yo ki pral fè le deplasman pou y ale nan vil Port-de-Paix e pou y al fete kanaval oswa pou y al danse oswa pou petèt al wè fanmi yo tou, vizite les sites touristiques ke nou genyen dans le Nord-Ouest, puisque le Nord-Ouest nou chaje avèk sit touristik kote anpil moun ki pa t gen chans pou t al konnen Port-de-Paix, pou te vizite le département du Nord-Ouest. Se pou la premyè fwa moun sa yo pral vizite depatman Nòdwès la, se pou la premyè fwa moun sa yo pral vizite Port-de-Paix. Men èske, la kesyon, èske Port-de-Paix pare pou kanaval nasyonal 2021 le 14, 15 et 16 février? Èske Port-de-Paix genyen yon ri pou fè pakou kanaval lan? Èske Port-de-Paix gen yon boulva pou pakou kanaval lan? Èske Port-de-Paix gen ase otèl, ase restoran pou resevwa tout moun sa yo ki deja ap fè plan pou yo desann nan Nòdwès, nan Port-de-Paix, sitou nan vil lan pou y al danse kanaval 2021 le 14 et le 14, 15 et 16 février? Tout sa yo se son de pitit kesyon ke nou menm kòm moun Nòdwès, nou menm kòm pitit vil la, kòm pitit Port-de-Paix, n ap poze tèt nou kesyon. Kesyon sa yo, poukisa n ap poze yo? Se paske tou senpleman se pou la premyè fwa e Pòdepè pral e resevwa to de moun sa yo, mas moun sa yo, se pou la premyè fwa e Pòdepè pral resevwa tout moun sa yo k pral desann nan depatman an. E èske si Pòdepè, petèt si prezidan an te gentan anonse sa e on 6 mwa avan, pa t ap gen yon pi bèl preparasyon ki te ka fèt anndan vil lan e pou kanaval la kapab yon reyisi a petèt a 60, 70 pousan dans la ville de Port-de-Paix? E puisque le président a annoncé ke se Port-de-Paix k ap fè kanaval nasyonal la pou ane 2021 an la, sa fè petèt 2 mwa avan le kanaval. E an tèm de wout, èske Port-de-Paix vrèman gentan pare ase pou m pa di restoran, pou m pa di otèl pou resevwa tout moun sa yo? Èske Port-de-Paix genyen yon pis ateris e pou avyon ateri e nan, èske Pòdepè vrèman pa vwa ayeryèn nan e pa vwa maritim, m konnen Pòdepè pa vrèman gen yon waf Pòdepè vrèman ki reponn a nòb la, oswa pa gen yon trafik maritim oswa sou dlo e tankou e pou anpil moun ka konprann, pou ta pran e de moun k ap soti Gonayiv, de moun k ap soti Okap Ayisyen, de moun k ap soti nan lòt e vil sou vwa maritim, pa vwa maritim, pa egzanp, pa bato. Èske vwa ayeryèn nan, w ap pale de avyon, èske Pòdepè gen yon pis aterisaj? Èske Pòdepè gen yon èpòt vrèman ki kapab resevwa mas moun sa yo ki pral fè le deplasman pou yo antre nan vil Pòdepè pou y al fete kanaval 2021 an? E pou vwa terès lan menm, e paske nou konnen se toujou yon kalvè lè w rive Gonayiv, ou rive nan Kafou Jòf pou antre a Pòdepè, se toujou yon kalvè, e piske wout lan te vrèman nan yon eta enfrekantab, men sa fè lontan depi nou konnen gouvènman oswa administrasyon Jovenel Moïse lan ap travay sou wout sa pou petèt kapab fè wout sa vin yon bòn wout kote moun kapab soti Gonayiv, Kafou Jòf nan inèdtan, inèdtan edmi pou antre dans le département du Nord-Ouest, pase pa Gwo Mòn. Gen anpil travay, gen anpil avanse ki deja fèt sou wout sa. Gen anpil, vrèman anpil avanse ki fèt sou wout lan, men èske wout lan ap gentan pare anvan 14, 15, 16 fevriye? Yon pòsyon nan wout la gentan gen asfalt sou li, men nan kote k poko gen asfalt yo, kote k toujou gen tè, èske si yon lapli ta tonbe le 13, le 12 ou menm 14 fevriye an, èske Pòdepè ap pare pou resevwa tout moun sa yo e k ap vin nan Pòdepè pou le kanaval 14, 15 e 16 fevriye? Yon pakèt kesyon. E gen yon pakèt moun k ap poze, menm pitit Pòdepè, e jiska mentnan ap poze anpil kesyon sur le carnaval national, e 14 fevriye 2021, 15 et 16 février dans la ville de Port-de-Paix. Antouka, gen toujou, toujou, piske jodi an se 5 janvye 2021, m panse nou gen yon mwa, kèlke jou devan nou toujou, e pou nou fè preparasyon, menm a 80 pousan pou Pòdepè kapab deja pare pou resevwa le carnaval national. Petèt m panse ki pral vrèman bon pou depatman an. Bon pou depatman an, pou moun ki gen biznis, pa egzanp, otèl, pou moun ki gen restoran, pou moun k ap fè fritay, pou moun k ap vann dlo, pou moun ki se cheny lan, kèlkeswa moun lan li ye an, kèlkeswa biznis moun nan genyen nan depatman an, e moun k ap vann planch yo, m panse se pral yon bòn okazyon, se pral yon bon moman pou yo kapab vann anpil planch paske yo pral bezwen fè estann yo. E moun tou ki gen biznis otèl yo, m panse yo bezwen kounye a pou, depi kounye a pou yo kòmanse ap pran moun nan otèl yo, housekeeping, piske yo pral bezwen yon sèvis 24 sou 24, e customer service yo kòmanse fon pase men nan yo, moun ki nan customer service yo, aranje nou pou ke nou konn kijan pou nou pale avèk moun, e nou konn kijan pou nou resevwa moun, piske m konnen moun Nòdwès deja gen sa lakay yo, se de moun ki konn pale avèk moun, de moun ki konn resevwa moun, men lè w genyen tout moun sa yo ki pral fè le deplasman, w ap bezwen pou gen yon customer service petèt ki ka reponn a nòm entènasyonal lè moun nan vin sou, piske nou gen anpil dyaspora, gen anpil etranje k pral desann nan Pòdepè. Mwen menm, e Radyo Tele Prens, etanke jèn ki soti Pòdepè, jèn gason ki soti Lakoup nan Pòdepè, e mwen konnen ke moun Pòdepè, e moun Pòdepè, yo konn resevwa moun lakay yo. Moun Pòdepè, e konn kijan pou yo resevwa moun lakay yo. Yo konn kijan pou yo akeyi moun lakay yo. Ke si se pou akèy la, si se pou pase yon wikenn oswa de twa jou a Pòdepè, m panse sa pral rete nan memwa anpil moun, piske pa gen vrèman anpil kote ann Ayiti ki kapab resevwa moun menm jan moun Pòdepè konn resevwa moun. Men, m panse tou, gouvèneman an, administrasyon Jovenel Moïse ki gen madanm li ki se moun Pòdepè, moun Chansòl, m ap pale de Martine Moïse, epi Jovenel Moïse tou ki pa fèt Pòdepè, men se la misye fè, te kòmanse nan biznis Joma Auto Parts, dlo Kooligan et tant d'autres biznis ankò misye gen anba a. M panse se pa de mauvaise foi si le président Jovenel Moïse il a décidé d'amener le carnaval national à Port-de-Paix le 14, 15, 16 février. M panse se yon vrèman yon atou, oswa m te kapab di se vrèman yon bon bagay pou le département du Nord-Ouest, non sèlman pou anpil moun dekouvri pou sit touristik nou yo, epi pou lajan kapab antre. Epi lè kanaval nasyonal la deplase Pòtoprens, li antre nan vil pwovens, m panse sa ede gen kèk travay si ki potko fèt nan vil lan, yo tou pwofite fè travay yo, si pa gen kouran, yo tou pwofite mete kouran, si pa gen kèk wout ki merite asfalte, yo tou. Men, dans la ville de Port-de-Paix, c'est un petit peu différent. Oui, c'est un petit peu différent. E puisque la ville de Port-de-Paix, c'est pour la première fois l pral konn yon gwo evènman konsa. Et pour vous dire la vérité, après 355 ans, c'est pour la première fois Port-de-Paix ap gen yon wout, ap gen yon kilomèt wout asfalte. Antouka, n ap pran yon ti poz mizikal la, n ap tounen isit, se le Carnaval Scénic Music 2020. Ah oui, hein. E sa l te ye menm. Carnaval à Port-de-Paix, les 14, 15 et 16 février. Kòman sa pral pase? Anpil moun nan Pòdepè deja ap aranje yo, komite an deja met sou pye. Epi la bonne nouvelle, c'est que All Stars, Scénic Music, de djaz sa yo ap prepare yo, wi, de djaz sa yo ap prepare yo pou yo kapab refè fas ankò e nan kanaval Pòdepè. Èske se yon bòn ide? Wi, se yon trè trè bòn ide, e piske djaz sa yo, e yo kite fingerprint yo, yo kite anprent yo, e nan kanaval Pòdepè, nan kanaval Nòdwès sitou, e piske de djaz sa yo, yo vrèman fè anpil, anpil bagay, e poukwa pa si le prezidan Jovenel te kapab ban nou kanaval nasyonal la Pòdepè, poukwa pa pou nou pa ta genyen prezans All Stars Mizik Majik avèk Scénic Music nan pakou an, piske aprè 20 tan pou sa mesye sa yo fè nan kanaval a Pòdepè jiska mentnan, poko janm genyen yon djaz, poko janm genyen yon gwoup mizikal ki janm petèt kapab menm fè yon ane, fè yon pakou kanaval a Pòdepè. E sa k fè gen anpil timoun, petèt ki te gen 2, 3 zan, 4 an, 5 an, 10 an menm, paran yo pa t ka kite yo al nan kanaval, oswa pa t gen chans pou yo te kapab wè All Stars avèk Scénic Music. M panse ane a se yon trè bòn ane, se yon trè bon moman pou ni All Stars ni Scénic Music te kapab fè reyaparisyon yo ankò dans le carnaval national oswa dans le carnaval à Port-de-Paix, piske mwen menm mwen viv sa pandan 2 3 fwa, men gen anpil moun ki ta renmen wè Scénic All Stars ankò une fois de plus dans le carnaval à Port-de-Paix et pourquoi pas dans le carnaval national à Port-de-Paix les 14 et 15, 16 février. Ici, c'est le carnaval All Stars Musique Magique, hein. Oh, kanaval sa, son an pa twò bon. E All Stars, ban m tcheke yon kanaval. E wi, ban m tcheke yon bagay ki kapab fè fanatik All Stars yo pi byen kontan. E ban m tcheke woulib lan. Èske woulib lan te son an sonnen byen? Ban m tcheke woulib. Woulib kanaval All Stars 2001 la. Wi, sa pi bon wi la. Isit se All Stars. Avèk lavwa Inobe Altidor, m salye Inobe Altidor. M ap salye depa e rest in peace Papi Love. Youn nan moun ki fè anpil bagay nan kanaval Pòdepè. Mesye sa kraze Pòdepè a plizyè repriz. Men se Nik Mizik ki te antre Jakmèl tou nan kanaval nasyonal Jakmèl ki te kraze Jakmèl avèk Papi Love, Kwakou, Tchapou. M salye tout mesye sa yo. Amici zanmi m, ansyen enjenyè de la formation All Stars Mizik Majik. Isit se Kanaval All Stars Mizik Majik, All Stars Mizik Majik avèk Inobert Altidor e ki ankò e a 90 pousan ki deja e dakò pou yo e retounen nan kanaval nasyonal la wi. All Stars Mizik Majik e ki te fè vrèman anpil bagay nan kanaval e a Port-de-Paix, djaz sa ki te kraze e Bahamas e anpil mizisyen te deside e pa retounen ankò e Port-de-Paix puiske aprè yon e bagay ki te fin pase antre e mèt djaz la, m ap pale de direktè oswa m te kapab di prezidan djaz la e Sony Guillaume, yon sèt tan nèg yo te antre pou yo t al jwe Nassau, pou yo t al jwe Freeport Abaco, men yon pil mizisyen pa t deside e pou yo te tounen e Port-de-Paix e se la tou djaz la ta pral kraze. E Inobert Altidor, e Inobert Altidor ki fè e Inobert Altidor ki fè vrèman e anpil, anpil firè nan mizik ayisyèn nan, puiske youn nan gwo tonè, youn nan gwo, gwo e òkès ki genyen nan peyi Dayiti, e Tropicana d'Haïti, Inobert Altidor, jodi a li se youn nan chantè nan lead vokal oswa m te ka di youn nan chantè ki vrèman, vrèman itil la fòmasyon Tropicana d'Haïti. Òkès Tropicana d'Haïti ki se djaz Okap Ayisyen tout moun konnen, men Inobert Altidor ki se ansyen chantè All Stars Mizik Majik, mesye sa ki vrèman fè e anpil bagay nan e Tropicana e ane an e yo deside pou yo retounen avèk All Stars Mizik Majik e m panse All Stars deja an studio wi. All Stars ki deja an studio k ap prepare kanaval yo pou ane 2021 an. E gen anpil moun nan Pòdepè ki deja ap tire pye, gen anpil moun k ap plenyen, k ap di e djaz sa yo, yo kraze. Wi, djaz yo te kraze vrèman, men sa ki enpòtan, e sa mesye sa yo fè, albòm Jenny e Sinik Mizik ki te gen Yo Sezi avèk Rosie e Papi Love, menm si ki pa la ankò, ki e nan demè silans li, men Papi Love ap rete toujou grave nan memwa chak grenn moun, e nou p ap janm bliye, piske otant fwa w ap tande Rosie, otant fwa w ap tande Sinik Mizik, w ap tande yon pakèt mizik a Papi Love, yon pakèt kanaval a Papi Love te chante, e se si ke Papi Love p ap janm mouri pou moun Nòdwès, pou moun Sen Lwi di Nò, pou moun Lapwent, pou moun Jan Rabèl, pou moun Latòti, pou moun Pòdepè, Papi Love p ap janm mouri ditou. Akote l la, nou gen Inobert Altidor, e k ap viv toujou, ki nan Tropicana e ki rejwenn avèk tout mizisyen All Stars Mizik Majik yo. M te an pou pale avèk Amici, Amici ki se enjenyè e djaz la, ingénieur du son de la formation All Stars Mizik Majik. Nèg yo ki deside pou yo mete tèt ansanm pou yo retounen avèk All Stars nan kanaval nasyonal Pòdepè k ap fèt le 14, 15 e 16 fevriye. E pou zafè pakou an, anpil moun gentan pwente dwèt yo sou anba Twa Rivyè, piske yo gen boulva la la, administrasyon Jovenel Moïse lan ap travay sou boulva lan la, boulva anba Twa Rivyè an la, pou yo moute avè l, e jis pou yo rive devan katedral, se sa yo prevwa pou pakou a. Èske gen kote pou yo fè stang pou moun yo kòm depi anba Twa Rivyè jiska devan katedral? Èske se devan katedral y ap kòmanse l pou yo vin fini devan pòs la anba Twa Rivyè? Pou mwen menm, antanke timoun Pòdepè, e ki konn Pòdepè byen, m panse kanaval la ta sipoze kòmanse devan, fòk tout cha yo fin fèt, y al mete cha yo devan lekòl kay sè a, devan lekòl kay sè a, devan katedral la. epi e pou yo vire wonn nan, pou yo pase bò Ciné Idéal, epi pou yo fè tèt desann nan ri Dumas Estimé jiskaske yo rive Twa Rivyè. M panse Twa Rivyè se ta pwen darive a. Mwen menm, mwen panse ke devan katedral, se pwen depa lan, e pou pakou an. Poukisa? Se paske gen plis kote ke w ka fè stage, ou ka fè stand yo, ban m di sa konsa, gen plis kote ou ka fè stand yo anba Twa Rivyè. Lè sa, si se bò on pwen yo stand yo ap kòmanse, y ap kòmanse konstwi stand yo jiskaske yo rive anba Twa Rivyè. Mwen panse l ap pi bon depi djaz la kòmanse jwe depi Kotorès la, depi devan Kotorès la, oswa depi devan katedral, djaz la kòmanse jwe. Epi, lè djaz la rive bò on pwen an, antre ri Kapwa avèk ri Dumas Estimé, m panse la stand yo ap kòmanse, e djaz la ap kòmanse, e stand yo ap kòmanse konstwi depi la jis rive devan pòs la anba a. Lè sa, se la k ap pral vrèman channmas la, se la. Apre, lè w fin kite devan Rex, pa tèlman gen twò bagay, lè w fin kite tout sa yo, epi la ou pral pran tout stand yo, se la w ap al jwenn tout moun yo k ap tann djaz yo. Mwen, m panse lide a se sa, epi lè yo rive devan la, yo kapab vire sou chan ankò pou y al remete cha yo ankò devan lekòl Kaiser a, bò katedral la. Mwen, m panse pakou an, daprè mwen menm, antanke timoun an Pòdepè, m panse la t ap gen yon pi bèl pakou. Non sèlman pakou a t ap long, men li t ap pi bon, piske si nou kòmanse, si pakou a, pwen depa pakou a se anba Twa Rivyè l kòmanse, se si ke ou p ap kapab kraze tout kay ki nan ri Dumas Estimé yo pou fè stand devan yo. E ri Dumas Estimé, e pa vrèman se yon grand ri, se yon ti kal ri, ri Dumas Estimé ye. E m panse, apre pou ta fin fè stand ankò devan kay ki sou ri Dumas Estimé yo, la m panse la kapab vrèman kreye yon gwo pwoblèm. Men anba Twa Rivyè, si se la boulva la fèt, mwen panse ke espas anba Twa Rivyè a, l ap pi vrèman pi bon, l ap pi bon, e ap gen plis kote pou yo fè stand yo. Epi lè djaz la ap soti devan katedral, l ap desann anba Twa Rivyè, se pral yon bagay tèt chaje nèt. Mwen, pou mwen menm, pou tout moun ki pral swiv, kite ti kòmantè anba videyo sa, e pou di m èske w dakò avèk pakou an, piske si pakou an kòmanse devan katedral la pou desann anba Twa Rivyè, daprè mwen menm, m panse l ap pi bon. Epi lè djaz la fini, djaz la ap tou antre sou chan an, li pake, epi vè 2 zè, djaz la al pake yo devan Kaiser a. Epi depi devan katedral lan, cha yo ka kòmanse, pa devan katedral, devan lakomin nan, nou ka kòmanse mete cha yo, sa k ap premye, sa k ap deplase anvan, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, jiska dènye cha yo, l ap kòmanse devan Kaiser a, jis pou rive devan lakomin, epi cha ap just fè wonn katedral la, wonn plas la, epi pike desann nan ri Dumas Estimé, devan Teleco, pike desann pou anba Twa Rivyè. La m panse vrèman, si yo prepare wout sa, yo asfalte wout sa, yo ranje, yo make sure tout bagay anfòm, e nan wout sa, yo moute fil elektwonik yo, e paske ou konnen cha a ap on ti jan wo pou make sure ke tout bagay anfòm. La, m panse, Pòdepè, vrèman, pou pakou an, Pòdepè deja pare pou pakou a, depi ri Dumas Estimé pou rive anba sou boulva Twa Rivyè a, m panse Pòdepè deja pare pou fè yon bèl kanaval. Non, non, All Stars, se kanaval All Stars yo pa tèlman sonnen nan fason ke m vle kanaval All Stars yo sonnen, piske n ap fè yon ti pale de kanaval Pòdepè, e m panse ban m tcheke awoyo, ban m tcheke sa pou m wè èske son sa pa pi bon, e pou kanaval All Stars, piske se de gwo djaz ki pase Pòdepè nan zafè kanaval, se All Stars Scenic Music, hein. Vrèman, son All Stars yo pa tèlman, m pa konnen, son All Stars yo pa tèlman bon ditou. E ban m tcheke yon lòt kanaval. Ban m tcheke kanaval Scenic Music sa, djanm pou djanm. Wi, kanaval Scenic Music 2003, djanm, djanm, djanm nan djanm, hein. Djanm nan djanm, se kanaval Scenic 2003. Alo, Etensèl, bonjou. Yo di m Sinik pap nan kanaval non la. Kòman? Sa k ap fèt? Sinik pap nan kanaval? Pap nan kanaval. Se pa ane 2021 sa, papa. Sa k rive konsa? Pa nan kanaval. Papi apèn sot pase ban mwen la. Papi apèn sot pase ban mwen la. Papi Love, rest in peace, zanmi m. E n ap fete pou Papi Love nan Pòdepè. N ap make sure ke Papi Love, n ap make sure ke mesye sa li nan pakou kanaval la kanmenm ane an. e menm si l pa la fizikman avèk nou, men an espri, m panse ke Papi Love ap la avè nou kanmenm. Wi la. Isit se Kanaval Sinik Mizik, en. Janm nan janm, 2003. Yes. Goch dwat, devan dèyè. Isit se Papi Love, Sinik Mizik 2003, janm nan janm, wi la. Qui vous donne rendez-vous pour le 14, 15, 16 février à Port-de-Paix, le Carnaval National. Nou sot wè pakou avè w, ki posibilite gen nan pakou a, wi, gen posibilite si pwen depa a kòmanse devan katedral la, e pwen darive a fini anba Twa Rivyè sou boulva lan, e pou fè tout stage yo depi nan on pwen an, ou kòmanse fè stage yo depi nan on pwen an, desann devan post office anba Twa Rivyè a. Apre sa, ou vire tout cha yo sou chan an, epi pou yo moute nan ri Dikè a la, ay repake ankò, en. Vè lè 2 zè, devan lakomin an, jiska devan kay sè a, devan katedral la, en. Epi a 4 è, pakou a rekòmanse ankò, ou fè wonn nan plas la pou ri Dumas Estimé. Djaz la kòmanse jwe la, epi lè l rive sou anba on pwen an, se la l kòmanse jwenn stage, stang yo. Oh yes. Epi boulva anba, drapo tout koulè la. Sa se pakou a, n ap chache posibilite, èske l posib pou kanaval la fèt? N ap chache posibilite, e an tèm de pakou, wi, nou deja wè li posib pou kanaval nasyonal la bèl e byen reyisi dans la ville de Port-de-Paix. Le 14 et 15 février, hein. 198 lane deja pase. 355 lane deja pase. Se pou la premyè fwa Port-de-Paix pral konnen un tel événement, hein. Imajine. Papi Love. 200 ans, hein. Port-de-Paix gen 355 ans. Pa eksplwate. Wi. Ayiti, kòman w wè m? Pòdepè cheri, m ap vini 14, 15, 16 février, le carnaval national. En termes de parcours, oui, ça c'est déjà vérifié. Le point de départ devant cathédrale, le point d'arrivée sou anba Twa-Rivyè. Fè tout stang yo anba nèt. Depi sou pwen an, bon, pwen an jiska bò post office la, de bò tonton, hein. Janm nan janm, hein. Ay, ay, ay. Radio Télé Prince, nous sommes live depuis Miami. M ap mande nou, mezanmi, abòne avèk paj sa, hein. Like paj la, fè ti kòmantè, ou menm ki se moun Pòdepè. Ou menm ki wè bagay la nan lòt lang, on lòt fason, on lòt jan, hein. Jis fè on ti kòmantè, hein. Pòdepè pral pran dife. Chofe. Ahan. Kwakou zanmi m, bonswa Tchapou, bonswa Amici de la formation All Stars Musique Magique. Kwakou mizik bon bagay. Ti tanbou, Liksonèl, Ronèl, Ti Francky, Junior, Johnny. Sonje tout mizisyen yo nèt wi la. M pa pale non la. An tèm de otèl, otèl, gen anpil moun k ap pale, k ap di, èske Pòdepè gen ase otèl pou kapab resevwa tout moun ki deja fè pwojè plan dyaspora kòm moun lokal, nasyonal, pou desann dans la ville de Port-de-Paix? Ban m di nou yon bagay. La ville de Port-de-Paix gen pakèt lòt ti vil ki antoure l. Pa egzanp, Latòti gen pakèt gwo otèl nan li. E gen de chaloup k ap la, k ap fè transpòtasyon moun k ap soti Latòti yo, oswa moun k ap soti Pòdepè pou antre Latòti. Gen de chaloup k ap la, gen plizyè otèl Latòti. Sa vle di, si w vle vin nan kanaval, ou k ap toujou E pou yon ti chaloup, pou yon 5 dola ameriken, oswa pou yon 2, 3 dola, oswa pou yon 50 goud, yon 100 goud, 200 goud, te depann kòman pri a pral ye. Epi nan 15 minit ou deja Pòdepè, ou vin nan kanaval ou, epi aprè w ap jwenn yon chaloup si w vle tounen. Sa se youn nan bagay. E gon pakèt sit touristik Latòti tou, ou menm ki ta renmen al Pwent Wazo, lòt kote yo, pou al vizite bèl plaj, pi bèl plaj ki gen avèk de lo, e de dlo ki vrèman klè, kristal, bagay tèt chaje nèt nan Latòti. La Pointe des Palmistes gen otèl. Saint-Louis du Nord se 20 a 30 minit depi w gen machin, e gen machin k ap fè wout la 24 sou 24, e si w gen machin tou, se 20 a 30 minit. M espere ke wout sa yo gentan fè yon bon pase men nan li, menm si prezidan w p ap gentan asfalte wout Saint-Louis du Nord e Port-de-Paix a, men m espere ke w fè yon bon pase men nan li pou fasilite e moun yo kapab e desann, e menm si moun nan ta bezwen ale Briz Marina, menm si moun nan ta bezwen ale nan yon otèl e nan chalè, nan sitwon, Saint-Louis du Nord pou moun nan k ap toujou gen fasilite pou l desann, pou l vin nan kanaval Port-de-Paix a alèz alèz. Nou genyen pakèt lòt zòn ki antoure Port-de-Paix yo, ki genyen anba, kòman yo rele kote sa menm nan, non an echape m, lè w sou wout Janrabèl, ou pral sou wout Janrabèl la, Pòtaliki, Pòtaliki ki gen bèl plaj, epi ki gen yon bèl otèl anba a, se prèske yon 30 a 45 minit Port-de-Paix a Pòtaliki, depi wout la bon pou vin nan kanaval. Port-de-Paix gen yon pakèt otèl, e gen de gwo otèl k ap ouvè Port-de-Paix la, e yo poko di m anyen, bon, m pa tèlman konn non yo, men m konnen La Coupe gen otèl, e Briz Marina la, Le Plaza, nan Chalè gen otèl, anba mòn komisarya, gon gwo otèl, gen Randevou otèl, gon pakèt otèl Port-de-Paix. E se si gen anpil kay tou, gon pakèt gwo kay Port-de-Paix ki pa vrèman gen moun, ki pral disponib pou yo kapab lwe avèk moun an pou yon 3 jou, pou yon semèn, menm pou tout wikenn nan, oswa kèlkeswa mezi jou ou bezwen an. Se kòmsi w te nan yon otèl, w ap jwenn tout kalite bagay la. An tèm dotèl, moun Pòdepè pa gen pwoblèm pou yo dòmi nan lari an, pou yo dòmi kèlkeswa kote, pou yo ka bay etranje k ap vin nan kanaval la kote pou yo dòmi, kote pou yo pran, e kote pou yo amize yo nan kanaval Pòdepè a, piske nou menm a Pòdepè, nou konn resevwa moun, nou konn kòman pou nou jere moun, nou konn kijan pou nou mennen moun lè moun vin lakay nou. An tèm dotèl, pa gen pwoblèm. Otèl, nan restoran yo, pa gen pwoblèm, piske Pòdepè chaje ak restoran, gen manje patou. W ap jwenn manje, piske se youn nan zòn ki gen anpil manje, e w ap jwenn manje. Sa vle di pou mwen menm, pou nou menm nan radyo Tele Prince, Pòdepè, a 90 pousan deja pare. Nous avons besoin yon komite ki fò, yon komite ki kapab pa wè lajan, des hommes et des femmes ki vle ofri Pòdepè e yon bagay k ap rete nan tèt chak grenn moun ki te fè deplasman pou yo antre Pòdepè, pou yo te kapab vin nan kanaval nasyonal k ap fèt 14, 15, 16 fevriye. Pòdepè pare. Li p ap janm pafè. Li p ap janm bon a 100 pousan jan petèt ou menm ou te ka swete l bon an. Menm si w te fè l Pòtoprens, li p ap janm bon a 100 pousan. Ou fè l Gonayiv, li p ap janm bon a 100 pousan. Ou fè l Okay, li p ap janm. Ou fè Jakmèl, li p ap janm. Men kòm se yon premyè eksperyans Pòdepè pral fè, resevwa mas moun sa pou la premyè fwa. Fè yon gwo evènman nasyonal, entènasyonal konsa, piske se le kanaval, gen tout moun k ap soti tout kote, se pou la premyè fwa. Pòdepè anfas yon defi konsa pou l leve. Mwen menm antanke moun Pòdepè, m kwè nan Pòdepè. M kwè nan Pòdepezyen m yo. M kwè nan moun Pòdepè. Lè moun Pòdepè vle fè yon bagay, m kwè pa gen anyen ki ka stop yo. Menm van, menm lapli, menm siklòn pa ka stop yo. Piske lè moun Pòdepè di y ap reyini, y ap met tèt ansanm pou yo fè yon bagay, nou konn fè gwo bagay deja nan depatman an. Pòdepè, tout moun Pòdepè ki pral gade live sa, m swete w pataje l. Si w poko abòne avèk paj YouTube la, abòne avèk paj YouTube la. Men m ap ban nou, m ap di nou yon sèl bagay. Lè moun vin lakay ou, si se pa rete l vin rete nèt, si se yon jou l vin fè 2 jou, 3 jou, desann kabann ou, ba l dòmi. Pran swen l, met dlo pou li pou l benyen. Ba l savon, ba l sèvyèt. Akeyi yo, chouchoute yo, Si w wè youn tonbe, olye w rale telefòn, olye w rale telefòn pou fè, pou filme, se son touris li ye, oswa son moun ki soti nan lòt depatman. Bay men pou l kanpe. Aranje nou. Menm si apre 17 fevriye, 18 fevriye, y ap di Pòdepè vrèman piti, men yo kapab di pi piti a fè pi bèl bagay la. Aranje nou, mete koulè. Pa kite divizyon antre nan mitan nou, ni chiripit pou lajan. Pou se mwen menm ki pou ta fè sa, se ou si se pa mwen menm li p ap bon. Nou pa bezwen sa. Non, nou pa bezwen sa. Radyo Tele Prens asire ke l ap la pou sipòte kanaval la. M ap sipòte l nan Radyo Tele Prens. M ap sipòte l nan Radyo Touche 12 90 FM Stereo nan Miami. Paske djòb pa nou, se pou nou ede Pòdepè, ede Nòdwès la nan mezi ke nou kapab pou nou retire l nan sa l ye a, pou nou mete yon pwojektè sou li, pou nou remete l sou kat jewografik touristik la. Men nou bezwen pwòpte peyi a. Nou bezwen pwòpte vil nou. Nou gen moun k ap vin lakay nou. Mwen m konnen, m konnen nou, m konnen nou, nou fò nan sa. Nou pa gen pwoblèm. Depi gen moun k ap vin lakay nou, n ap pwòpte, n ap clean, n ap resevwa yo kòmsadwatèt. Mèsi tout moun. M ap mande w, tanpri, tanpri, subscribe, abòne a paj YouTube sa. Lè w fin abòne, like li, fè yon ti kòmantè, pataje l pou yon lòt moun ka tande. Nou bezwen konsyans. Pòdepè se moman ou jamè. Nou jwenn chans lan. Administrasyon Jovenel Moïse lan ban nou chans lan. Yo kapab di nou se yon ti vil ki piti vrèman. Yo kapab di nou pa t gen gran boulva. Men, se pou yo di yo pa ka tann ankò pou yon lòt administrasyon, yon lòt prezidan anonse ke le kanaval nasyonal ap fèt ankò a Pòdepè. Nou konn fè gwo bagay. Nou ka fè gwo bagay. Nou pa gen pwoblèm lajan. Nou pa gen pwoblèm tèt ansanm. Nou pa gen pwoblèm lè nou vle fè yon bagay, nou pa voye je gade agoch, nou pa gen voye je gade adwat. Se devan n ap pike e n ap pike devan pou bon pou nou ka fè non nou rete nan listwa kanaval nasyonal. Okay fè l deja, Gonayiv fè l deja, Okap fè l deja. Jakmèl se chak ane. Pòtoprens menm nan ou pa ka konte. Ebyen w ap antre nan lis lan, antre nan lis lan granmoun. Bèl bagay. Pwòpte vil la. Lè touris ap antre nan vil lan, lè lòt moun ap antre, moun k ap soti nan peyi etranje yo, se pou yo santi depi nan wout la, pou yo pran sant yon odè. Flite pafen nan tout vil la, spray vil la. Plante flè debò pou nou resevwa moun yo. Mete yon fanfa nan chak kwen moun yo ap vini yo pou nou fè, pou nou ba yo ochan, pou nou di yo welcome nan pi bèl vil la, nan pi gwo depatman ki gen nan peyi Dayiti a. Pòdepè cheri, I love you. I miss you. M pa ka tann pou m rewè w ankò. Bòn chans tout moun Pòdepè. Bòn chans a komite kanaval 2021 an. Bòn chans a la ville de Port-de-Paix, le département de Nord-Ouest. Ke Papa Bondye kanpe avèk nou, ke Imakile, mèt vil la, ban nou chans lan pou nou kapab reyekri non Pòdepè dan listwa kanaval nasyonal. Mèsi tout moun! Se te Radio Télé Prince, mon nom c'est Prince Charles, je vous aime. E randevou ankò se pou yon lòt ti videyo. Rete, rete konekte sou e chanèl lan. Abòne avèk chanèl la. Pataje l, like li. Gade ti klòch la ki sou kote a, klike l, klike sou li. Lè de ti zòrèy yo parèt pou lè m lage yon videyo pou nou pou ka jwenn notifikasyon an, pou ka vin fè yon ti kòmantè epi pataje l. I love you guys. Radio Télé Prince. Bon bagay wi la. Rete tann. Se pa pou dat w ap sann leta, èske w pa wè w an reta? Pase dwèt nan je w pou w wè, konbyen lanne k pase, konbyen k rete? Rele sou kò w tonton. Rele sou kò w, demele kò w. Sa pral fè egzakteman 200 zan. Ebyen, fè yon ti kout je gade dèyè a pou wè. 198 lanne deja.